Sa rèd anpil wi. Ou fin fè mizik ou, mizik ou ap jenere lajan epi ou menm ou pa ka touche yon goud sou li. Se petèt pa videyo ki pi enteresan an, men videyo sa li vrèman itil si w rive nan yon kad kote ke ou gentan ap soti mizik, ou pa ka annik lage yo sou YouTube konsa w fini. Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se Billy Wow ki rantre lakay nou. Mwen kontan anpil pou rejwenn nou dèyè ekran nou jodi a pou yon lòt videyo. Jodi a nou pral pale w de pi bon distribitè ki genyen, distribitè dijital pou mizik ou. Avan videyo sa a fini, w ap gentan gen plizyè distribitè ke w konnen non yo, w ap gentan ka fè diferans antre yo, e w ap ka plizoumwen oryante w lè w pral chwazi yon distribitè dijital ke mwen si ke w ap bezwen si w se yon atis ki ap apèn monte. Donk, videyo sa a l ap enpòtan pou ou anpil. Rete jiska fen videyo a pou pa rate pi bon bagay ke nou pote pou ou jodi a. N ap pran yon kout poz, n ap tounen kounya. Billy Wow! Billy Wow! Billy Wow! Billy Wow back! Bonjou bonswa tout moun, se Billy Lilith, men nou ka rele m Billy Waw paske m son nèg ki waw e tout sa m ap fè li waw. Nan dènye videyo ke m te fè a kote ke mwen t ap pale de bagay on moun dwe fè lè w ap soti on mizik pou kapab byen soti l, pou kapab sèten ke mizik sa li byen soti, ebyen nan yonn nan pwen yo mwen te pale de itilize on distribitè dijital pou mizik ou a. E aparamman gen plizyè moun ki on ti jan kesyon sa a te enterese yo e ki genyen de kesyon anplis sou li ki ta renmen konprann li pi plis. Jodi a se sa nou vin fè, nou vin pale w de distribitè dijital yo. Nou vin pale w de top, ban m di top 3 distribitè dijital ki genyen e n ap fon ti pase sou lòt yo tou piti, men jodi a w ap konnen e w ap kapab oryante w pi byen. Si w pa t gen chans wè dènye videyo ke nou te fè kote nou te kòmanse nou te pale de sijè sa a, ebyen ban m di w on distribitè dijital se li menm ki pèmèt ke lè w fin fè mizik ou, ou mete mizik ou sou li, li distribiye l nan store yo, store dijital yo, e li distribiye l sou rezo sosyal yo tou. Lè w wè moun nan mete mizik li sou Facebook, mizik la disponib sou TikTok, Amazon Music, sou Spotify, sou iTunes, sou on pakèt lòt platfòm ankò, ebyen li pa jis rete l ap mache upload yo, mache upload yo. Li gen on distribitè dijital ki fè travay la pou li. Donk jodi a se sa nou pral debat ansanm. Anvan menm nou kòmanse pale de CD Baby, DistroKid, TuneCore, an nou di w rapidman sa w dwe fè atansyon avè yo anvan w chwazi distribitè dijital ou a. Sa w dwe fè atansyon, ou dwe gade pou w wè lè w ap chwazi on distribitè, an tèm de royalties, ki kondisyon ki poze? Èske y ap pran, ki pousantaj y ap pran, èske y ap pran pousantaj oubyen èske w ap gen 100 pousan de èv ou a? Fò w konn sa. Ou sipoze gade pou w wè kòman pri a ye. Chak grenn bagay ou soti, y ap pran tan kòb pou li oubyen èske se pa mwa, èske se pa ane, kòman abònman an ye. Fò w gade pou w wè si distribitè dijital sa a ke w pral itilize a, èske ou menm ou konprann li. Ok, donk m espere ke nou pran sa yo an konsiderasyon. Men kounye a, an nou rantre dirèkteman nan top 3 yo. M ap kòmanse pa twazyèm nan epi n ap fini pa premye a. Twazyèm nan se CD Baby. CD Baby se yonn nan distribitè dijital m ka di ki toujou ret nan top la men ki on ti jan pi ansyen. CD Baby li menm li pèmèt ke ou kapab fè de aranjman ansanm avèk yo kote ke ou kapab fè de vant fizik, sa vle di ou kapab fè CD soti epi fanatik ou yo, yo kapab achte CD e apati de distribitè sa ki se CD Baby. Epi m kwè ke yo gen on plan kote ke chak grenn mizik ou soti, chak grenn release, se a 9 dola 99 ke li ye. M p ap rantre pwofondeman nan chak bagay, men m ap jis ba w on ide ou menm ou pral fè rechèch sou yo, e lè w fè rechèch sou yo, w ap wè kisa ki pi bon pou ou. Aprè CD Baby, n ap sot nan 3 n al nan 2. Dezyèm nan n ap wè ansanm se TuneCore, ki se li menm mwen menm mwen itilize. TuneCore li menm li fasilite ke ou konprann analitik yo, ki kote mizik ou ap distribiye, donk tout graf ki montre w pèfòmans mizik ou yo, TuneCore ba ou yo. Epi li pèmèt ke mizik ou yo, yo distribiye sou plis de 150 platfòm streaming. E li gen yon plan pa ane avèk ou kapab soti yon kantite ilimite de mizik anba menm plan sa a. pou ane a. Pami kote TuneCore ap distribye mizik ou yo, w ap jwenn Spotify, w ap jwenn iTunes, w ap jwenn Apple Music, w ap jwenn Amazon, w ap jwenn avèk kèk rezo sosyal ki pi enfliyan tankou Facebook, TikTok, YouTube Music. Donk TuneCore pèmèt ke ou fè sa sou platfòm ni an. Epi top 1 an, m ka di se DistroKid. DistroKid genyen on gran repitasyon nan sa, byen ke gen anpil moun ki plenyen pafwa pou sèvis kliyantèl la, yo konn di ke on ti jan manke oke, men DistroKid se yonn nan sa ki plis itilize yo. Èske sa vle di ke li pi bon? M pa an mezi pou m di nou li pi bon. Sa pral depann de gou w. Èske ou pi konprann li? Èske plan l ba ou yo, yo pi bon? Gen plis de 150 platfòm streaming tou ke yo distribye mizik ou a. Donk sa pral depann de èske ou menm ou konprann DistroKid pi byen pase TuneCore, èske ou pi renmen plan DistroKid la ke plan TuneCore la, èske ou pi renmen plan CD Baby a. Sa pral depann de ou menm. Men nou te di w nan kòmansman an sa ou dwe veye. Ou dwe veye pou wè èske l ap ba w chans kòmsi pou w jere royalties yo, tankou ann di pa egzanp, ou gen pou bay kòmsi on moun on kantite pousantaj, èske w ap ka split royalties yo, èske yo menm tou yo p ap pran on pati nan royalties yo. Se selon plan yo pwopoze w lan e se selon bidjè w, selon kisa ki nan tèt ou. Ann di pa egzanp, on moun ki jis ap soti on mizik, men li pa janm konn kilè li pral soti on mizik ankò. Li gen dwa prefere di, ok, m ap use CD Baby, epi l soti l 9 dola 99, and then li rete la pou kèk ane ankò anvan l soti on lòt mizik. Men si on moun gen entansyon soti 2, 3, 4 mizik nan on ane, ou menm plis menm, donk li preferab ke li itilize on distribitè dijital ki ba li de plan anyèl kote ke ebyen li kapab gen aksè a yon seri de bagay. Gen plizyè lòt distribitè dijital ankò ke nou pa pale de yo, tankou gen Believe, gen Tidal, gen iMusician, Landr, gen TooLost, on pil a on pakèt. Men se ou menm ki prale fouye zo nan kalalou pou konnen kisa yo ba ou kòm avantaj pa rapò avèk bezwen w, pa rapò avèk kòman ou vle ou menm ebyen oryante karyè mizikal ou. Donk gen moun ki te poze m kesyon, gen moun mwen reponn anba kòmantè a, gen moun ki kontakte m dirèkteman sou sa e toujou poze kesyon depi nou gen kesyon, mwen menm se ap toujou yon plezi pou m pataje bagay sa yo ansanm avèk nou. Donk m espere ke nou te enjoy videyo a, mwen kwè ke se petèt pa videyo ki pi enteresan an, Men videyo sa li vrèman itil si w vle avanse, si w rive nan yon kad kote ke ou gentan ap soti mizik, ou pa ka annik lage yo sou YouTube konsa w fini, jan m te di a, fòk ou mete mizik yo on kote pou sekirize yo paske sa lèd anpil, sa rèd anpil wi, imajine w ou fin fè mizik ou epi mizik ou ap jenere revni, l ap jenere lajan epi ou menm ou pa ka touche yon goud sou li. Èd, mande èd. E lè m di èd, m p ap pale de lajan sèlman. Si w santi w rive yon kote w kole nan sa w ap fè a, sa w ap eseye fè a gon moun ki pi ka fè l pase w, tcheke moun nan, mande èd. Si w mande èd, mwen si e sèten ke w ap jwenn èd. Guys, m te kontan anpil pou m te la ansanm avèk nou. Mwen kwè ke n ap pataje, abone, like. Moun ki poko abone yo abone. E mwen kwè n ap like, n ap hype videyo a. E mwen di nou mèsi anpil, mèsi pou pasyans nou ak atansyon nou. E n ap kwaze yon pwochèn fwa, si Dieu le veut, pou nou kapab pote pou ou on lòt videyo ankò, se ke m konnen ki ap vrèman enteresan pou nou. Se te avèk nou Billy Wow. Rete fèm, rete pozitif. Bondye beni nou.